ki ka pèmèt ke. An fèt, ministè sante piblik gentan sezi de ka. Wi, paske aktyèlman la, m kwè y ap bay yon konferans, paske mwen rele. Aktyèlman la, aktyèlman la, gen yon konferans k ap bay, paske m sot rele doktè Martial, ki se direktè depatmantal de la sante, alò direktè depatmantal lwès de la sante, e pou l te eseye ban nou plis detay, li di nou li nan konferans, pou lenstan, li p ap ka pale. Minis lan klè, pa gen okenn danje jiska prezan. Jiska prezan. Sa di ke, jisteman, te gen yon moun ki te nan yon bis k ap soti an Repiblik Dominikèn, li mouri nan machin nan, li mouri nan bis la, Se pou sa moun yo te. Repiblik Dominikèn. Se pa an Ayiti, non, Repiblik Dominikèn. Kòrèk, kòrèk. Donk sa vle di ke pou moun yo soti. Alò, se pa kowonaviris ki tiye l. Alò, bon, poko genyen, fòk se otopsi a ki ta pou di. Kòrèk. Antouka, men vwala, kesyon an se ke piske gen kowonaviris, bon, moun nan te malad. Kòrèk. Enben, bon, li mouri nan bis lan, ou tou konprann ke Repiblik Dominikèn, ke Ayiti, gon kè sote. Fòk yo, donk, kè sote a fè ke sante piblik bò isit tou kenbe moun yo. Kòrèk. L al tcheke yo. L al tcheke yo, trè byen. Lè l tcheke yo. Pa gen okenn ka. Pa gen okenn ka. Trè byen, trè byen. Men èske sa sifi pou ta gentan voye moun yo ale? Wi, sa sifi, paske yo pa gen ka. Non, men ou ka pa gen l kounye a, pa bliye. Son viris lan gen dwa poko manifeste, ou ka genyen. Fò nou gen kapasite pou kenbe l. Nou pa konn si moun, nou pa kwè ke moun yo gen kapasite. Si yo pa jwenn ka pou yo toujou kenbe yo toujou. Oh, non, men la, la li danjere. Gen de sentòm l ap prezante, gen de yon jan tou l ap ye, e ki nesesite ke pou ta kenbe l an karantèn. Ok? Gen de sa tou, alò, enfòmasyon, alò, madam, mesye, kisa enfòmasyon ye? Enfòmasyon se ke jisteman te gen yon bis, ok, ki ap soti an pwovenans de la Repiblik Dominikèn, e il se trouve ke nan bis la genyen yon sitwayen ayisyen ki mouri nan bis la menm. E moun An Repiblik Dominikèn. E sou teritwa dominiken. Men sa pa anpeche ke bis la kontinye pakou li, epi yo rantre avèk kadav la, donk an Ayiti nan menm bis la. Alò, moun ki te nan bis la, genlè ta wè ke mesye a te genlè t ap touse, e de bagay konsa. Ok, mentnan, arive sou le teritwa ayisyen, ministè sante piblik pran moun sa an chaj.